Anpil imigran kòmanse pote boure. Yo pote boure akoz de tit 42 an ke Joe Biden ap lite pou l wè kòman li te kapab mete fen avèk li nan jou k ap 23 me k ap vini la. Donk, sa vin pèmèt gen anpil nan imigran yo ki te nan peyi Meksik e ki pwofite okazyon kote ke y ap franchi sou fwontyè sid kote Etazini pataje avèk Meksik yo. Nan videyo sa a, nou pral pataje avèk ou kisa k rive, tout detay e sou sijè sa a. Se ekstrèmeman enpòtan e pou nou pataje avèk ou e sou chanèl tout imigran yo ki se chanèl Jean Philippe a. Pa bliye reste jiska lafen videyo sa a, yon fason pou kapab genyen tout dènye enfòmasyon yo e pou kapab ou menm sitou ki nan peyi Meksik pou ka fè plis pridan, plis pridans paske e lè w panse ke yo kapab retire tit lan e pa panse tout bagay pral osi fasil, ou pral pote boure oubyen n ap fè l menm jan e sa te fèt anba pon Texas la nan mwa ki te pase yo e sa nou panse ke e pa Etazini p ap tolere sa, li p ap pran sa nan men nou, se sa k fè nou menm ki pou konnen jan n ap fè bagay yo pou nou fè l yon fason ki plizoumwen pa deranje e dirijan yo. Paske menm lè y ap retire tit lan, menm lè e Joe Biden ap lite pou l wè kòman ke l te kapab e mete fen avèk li, men pa panse e tout bagay pral fasil oubyen pa panse yo pral lage fwontyè yo lib pou moun, pou imigran rantre. E se pap konsa ditou, li pral chèche yon fason tou pou l jere sa. Nou espere ke ou menm ki nan peyi Meksik, ki tou pre fwontyè yo, e fè anpil pridans yon fason pou malè pa rive w, paske nan videyo sa nou pral pataje avèk ou kisa k rive nan dènye jou sa yo la, yè presizeman. Donk, yon lòt pwen ki ekstrèmeman enpòtan ke nou pral pataje nan videyo sa, e sou kesyon viza e imanitè e nan peyi Dayiti. Viza Brezil. Nou konnen Brezil se yonn nan e ra peyi ki bay Ayisyen anpil, anpil aksè e nan dènye moman sa. Se vre, travay nan peyi Brezil pa ofri anyen e salè a tou e pa trè, pa tèlman gran, men e ou trankil lè ou vin nan peyi Brezil paske ou gen dokiman. Nou pral pataje tout detay avèk ou sou kesyon viza sa a, men n ap pran yon ti poz, n ap pran yon ti Nou retounen tousuit aprè poz lan pou nou kapab detaye pou ou e tout dènye enfòmasyon ki tonbe, paske se ekstrèmeman enpòtan. Pa bliye, e fason ke ou kapab ankouraje travay la, se lè ou kite yon like anba videyo a pou pèmèt plis moun gen chans wè videyo sa. E pa neglije tou abòne ak chanèl la si ou pako abòne, e kite yon kòmantè anba videyo a yon fason pou kapab ankouraje travay la. Nou di mèsi avèk tout moun ki toujou fè sa, e nou ba ou respè a, respè a a lenfini. Donk, Etazini, nou konnen Prezidan Joe Biden, e malgre e gwo obstak ke l ap rankontre pa bò kote repibliken yo, e kèk nan demokrat yo tou ki pa apiye desizyon sa ke l vle pran an pou l mete fen avèk tit 42 an, e tit 42 a ki fasilite yo fè depòtasyon de fason imedyat e imigran ke yo ta jwenn ki rantre sou fwontyè sid yo, e fwontyè sid nan Etazini. Donk, nou espere ke ou menm ou reste jiska lafen videyo sa paske se enpòtan. Anpil moun pwofite okazyon sa la nan dènye jou sa yo pou yo rantre pa rapò avèk desizyon sa ke yo deja prevwa ke e Prezidan Joe Biden pral pran e pou l mete fen avèk tit 42 an. Ebyen konsa tou, genyen ki jwenn depòtasyon yo yè. Selon enfòmasyon ki rive jwenn nou ke genyen. Gen anpil nan imigran sa yo ki jwenn depòtasyon paske yo pote boure anpil pa rapò avèk tit 42 an ke Joe Biden ap lite pou l wè si l kapab mete fen. Paske pouvi ke yo konnen tit 42 a li fasilite depòtasyon de fason imedyat, ebyen yo menm yo remake Etazini e Prezidan Joe Biden ap lite pou l mete fen avèk li, ebyen yo pote boure. Fèt atansyon sitou nou menm k ap swiv nou sou chanèl lan e depi peyi Meksik, fè anpil pridans, Se pa le ka pou nou kouri pote boure. Se vre, retire tit lan se ap an favè imigran yo, men fòk nou analize byen, byen, byen fè sa n ap fè an, yon fason pou ke nou pa echwe. Donk, paske Etazini reste Etazini, e peyi sa se peyi ki gen dirijan, e se peyi ki wè tèt li avan tout bagay. Pa panse yo pral fasilite oubyen yo pral lage piyay pandan ke yo retire tit 42 an, pandan ke yo pral retire l lan. Fè anpil pridans pou pa tonbe nan tchouboum. Ok. Peyi Brezil, menm jan nou te di l nan kòmansman videyo an, e li te gen yon dekrè e ki te kòmanse apati de 31 desanm 2021. 31 desanm 2021, e dekrè sa te sòti, men li t ap dire 4 mwa. Sa vle di li t ap pran fen 31 avril 2022 an. Sa pou kesyon viza imanitè. Pou moun ki ta renmen gen yon viza nan peyi Dayiti, yon viza Brezil etant Ayiti, pou fè demann yon viza Brezil etant Ayiti, ebyen Brezil kòm yon ra peyi ki toujou rete pozitif, ki toujou fasilite Ayisyen e rantre lakay li e ba yo dokiman nòmalman pou yo sikile. Se sèl peyi jounen jodi an n ap pale la ki fasilite oubyen ki bay aksè avèk Ayisyen konsa, e ki bay Ayisyen tout valè sa nan moman n ap pale la. Brezil renouvle kontra ankò e pou jiska 31 desanm. E sa vle di depi pou 26 avril la, depi pou 26 avril la gen yon nouvo dekrè e ki sòti e pou kesyon viza imanitè lan. Sa vle di Brezil li pa menm kite 31 an rive pou premye dekrè a li pran fen e li gentan mete yon nouvo e deyò yon fason pou ke Ayisyen kapab toujou kontinye jwenn posiblite pou yo rantre lakay li. Donk sa se quelque chose à féliciter, se youn nan ra peyi kòm nou renmen di l ki fasilite oubyen ke yon Ayisyen rantre e ki alèz konsa. Donk nou espere ke ou menm ou bay sa anpil anpil respè paske jounen jodi a gade kòman, gade ki tretman ke Ayisyen ap jwenn nan peyi vwazen an, nan peyi ki pi pwòch nou an. Donk ou kapab remake sa. E dan Etazini tou gade ki tretman, gade kòman y ap depòte nou. Donk nou kapab konprann e an reyalite Brezil lan li merite respè a menm lè salè a li pa wo, menm lè ou pa fè anpil lajan, menm lè ou ap pati kite l vrèman, men toujou bay Brezil respè a paske li akeyi nou yon fason ki plizoumwen. Donk, nou te jije ke l nesesè pou nou te fè ti pale sa avèk ou. Se vre nou konnen viza a tou e gen anpil monte desann pou fè pou rive genyen l, men kontra a oubyen wi kontra a li toujou la, Brezil toujou reste e pozitif e l toujou bay aksè avèk yon Ayisyen pou gen yon viza imanitè pou vin viv nan peyi Brezil, pou vin etidye, pou vin fè tout lòt bagay, pou vin travay, etc. Se te yon plezi, se te Jean Phébé ki te pase pote enfòmasyon sa pou ou. N ap wè ankò pou yon lòt videyo. Babay tout moun, a la pwochèn.